Monchè, antouka si w te nan plas mwen, ou t ap santi sa m ap viv la. E paske w se nan moman ou pa nan plas mwen, ou pa wè sa m ap viv la. Dakò. Mwen eseye konprann jan w pale vre, men si w te nan plas mwen, ou t ap wè sa. Sista, ou konnen w pa gen moun isi? Lè l vini, mete w pi ba pase l pou w pale ansanm avèk li, paske jan w pran desizyon an, li twò brèf. Ou pa konnen pi devan, li ka vin jwenn yon travay, epi sa ka vin chanje pou li. Pran ti pasyans pou li toujou. Lè l vini, bay plis kalinyon, pale ansanm avèk li pou nou chanje sa. Paske brèf konsa, kite konsa, l p ap bon. Sista, m ba w konsèy. Men sista, jan l ap repwoche m la pou ti kòb biyè l te antre m nan. Sista, l gen rezon. Si w ap pale avèk li dwòl. Kisa m pral di l ankò? E si w ap pale avèk li dwòl, sista? Non, sista, m pa ka fè anyen ankò. M pa wè anyen m a di l ankò. Nou di w sa wi, sista. Pran ti pasyans pou li, paske ou pa konnen jou l fè pi nwa, se lè sa l pral fè klè. Ou pa konnen, pandan w kite l la la, ou ka wè li vin jwenn yon djòb, epi lè sa, w ap regrèt pi devan. Ou konprann? Pran ti pasyans pou li, pale ansanm avèk li, aranje sa yo. Sa w di a e pa manti vre non. Men m pral gade m wè si m ap ka pale ansanm avè l, si l ap ka konprann mwen. Ok. Pa gen pwoblèm non sista cheri. Men sa m di w la wi. M pa renmen jan w tris konsa. Chanje, chanje vizaj la sista. Ou menm ki pou jere bagay yo tande. M ta renmen l repwoche m twòp sista. Bliye bagay sa yo, mari w li ye, menm si l di w bagay sa yo, bliye l, pa okipe l, pa okipe l tande. Monchè Big, nou pale anpil jodi a la vle di, m santi m pa ka rete ankò Big. Pale. Wi pale men. Pale. Nou pral fè kontan kò nou apa. Chè men, jwenn. E vre? M ta swete w ale men, kalme madanm ou men. M pa ka kalme madanm mwen Big. Ou kwè sa? Sajès la bon apa. Bon, gade sa l fè kot lo ba madanm nan.